kòmanse, gon lè pou nou fini. Kounye a, nou fè plas avèk Sè Liliane Mételus pou lapriyè, pou priye pou ofrann avèk mesaj. Sè Marie Devin. Pa bliye demen si Dye ve, 7 è, n ap tann tout moun nan priyè devan le trône. À la gloire de Dieu. Bondye beni nou. Mèsi Senyè pou gras ou. Ou te pèmèt nou te la maten an, pou tout sèvis ki te fèt, Senyè. Nou te beni, Senyè, pou tout chan ki te chante, e pou tout moun ki te la maten an, ou te pale nan kè yo. Senyè, nou mande w pou w kapab beni chak moun ki te depoze men yo nan plato a, Senyè, ki te jwenn pou yo te bay, Senyè. O Dye Toupisan, nou mande w beni tout men yo ki pa gen opòtinite pou yo kapab mete. Yon lòt jou, Senyè, Dye Toupisan, ou menm menm ou kapab motive kè yo, ou menm menm ou kapab ba yo yon travay, Senyè, O Dye Toupisan, pou yo kapab vin depoze nan plato a, paske, Senyè, ou di travay la li anpil. O nou mande w Jezi pou chak moun ki la kapab gen konfyans Seyè pou yo kapab mete Seyè men yo yonn kapab lonje nan plato sa Seyè nan travay la Letènèl pou travay la kapab ale an avan. Beni moman Seyè nap pase ansanm. Beni tout semèn nan pou nou Bondye, pou nou kapab ankouraje. E nou di w mèsi Senyè pou chak moun ki pat la yo, ki antre. E mande w gras ou kapab devèse sou chak moun. Beni e predikasyon ki pway bay Senyè. Gen moun se la yo pway jwenn yon mo Senyè pou yo kapab mache pandan semèn nan. Gen moun Senyè se la tou yo pwal geri Senyè. Nou mande w mete Letènèl nan mesaje a Dye Toupisan pou chak moun ki la kapab soti beni. Avèk nou konsa, nou pa bon men nou priye w konsa o non de Jezi. Amen, amen. Avèk nou Pastè Metellus kap prezante nou Sujet du jour. Emma, mande tout moun kanpe pou mwen silvouplè. Retire panye lajan yo. Mande tout moun fè yon kanpe. Gen kèk bagay Bondye pale avè w, ke moun dakò, ke moun pa dakò, fò w di l. Èske gen ki tande sa m di a? Pandan m nan sèvis la la, tout moun ap kouri pou ale lakay. Men Sentespri de Dye di m gon bagay nou pa fè. Sè Joana ap kouri vre. Men Sentespri de Dye di m gon bagay nou pa fè. Se pou nou fè l. Sentespri de Dye di m malè a mwen si m pa kanpe di sa pou nou fè l. Nou pale de lajan pou frè Vilè, men gon bagay ke nou pa fè. Sentespri de Dye di m sonje sa Pyè e Jan te di. Nou pa gen ni lò, ni lajan pou ba ou, men o non de Jezi, sa pa legliz pa dan anyen. Leve e mache. An nou fon priye tout kout. Èske tout moun dakò avè mwen? Nou bezwen lajan pou li wi. Men di frè, di Bondye kot frè Vilè kouche a. Al touche l. Priyè sa, an nou leve men nou anlè. Tout moun leve, ke timoun, ke granmoun, leve men nou anlè. An nou priye ansanm. Mèsi bon etan de Pè Selès, prepare men nou anlè pou frè Vilè. Nan konn chante pou nou. Men maten an, Seyè, nou mande lajan pou li. Men se yon pakèt malere, malerèz, yo pa gen lajan. Y ap fè dè zefò, vrèman, doktè mande anpil lajan. Men Seyè, men nou menm nou vin devan w. Seyè, kot fèy vilèk ou cheri a, nou lage l nan men w e fè le nesesè pou nou. E fè tout sa, lopital la, ou konn kote l ye nan chanm lan, ale pou nou e vizite l e fè yon travay e nou va ba w glwa o non di Pè, o non di Fis, o non di Sentespri de Dye. Tout legliz di a. Amèn. Men chita avè m. Avèk non pastè Apollo. Paix, grâce de Dieu soit avec vous tous. Legliz Bondye beni nou. Se toujou yon privilèj, kòm si byen di lapôtre Paul, se yon privilèj, se yon gras. E le psalmiste David di, se yon jwa pou yo di nou al vin nan mezon Letènèl pou nou adore li. E jodi a, Se premye mesaj mwen antan ke kolaboratè pastè Metellus e m panse ke se pa mwen menm men se plito Bondye ki va pale an mwen. Nou pa gen gran savwa, peu importe menm lè n ta gen doktora, nou pa gen gran savwa devan Dye. Paske gen anpil doktora ki dewoute de la route de Dieu. Y a le Friedrich Nietzsche ki di l on lè, Dieu est mort. Se yonn nan otè ki pli koni o diznevyèm syèk. Men il est mort fou paske li menm li kòmanse pwouve ke Dye sa li mouri. Se pou vous dire que se pa nos connaissances, se pa savwa nou ki pral pèmèt ke nou adore Bondye, ke nou fè gras, nou bay Bondye glwa, men se plito Bondye ki revele l a nou. Donk, Tit mesaj mwen an se la révélation spéciale de Dieu à l'homme. N ap fè yon ti kanpe tou kout, m ap fè yon grande lecture. E n ap li nan Matthieu 16, vèsè 13. M te vle fè l jiska 20, men m ap rive nan konsta sèlman. N ap rive jiska vèsè 16 lan, men n ap konsidere tout perikòp lan. Jésus étant arrivé dans le territoire de Césarée de Philippe, demanda à ses disciples, Qui dit-on que je suis, moi le Fils de l'homme? Ils répondirent, Les uns disent que tu es Jean-Baptiste, les autres Élie, les autres Jérémie ou l'un des prophètes. Jésus leur demande encore, Et vous-mêmes, qui dites-vous que je suis? Pierre, Simon Pierre répondit, Tu es le Christ, le Fils du Dieu vivant. Asseyez-vous. Dieu, non pa mwen menm, men ou menm. Ke m devni kanal ou pou m prezante pawòl ou, Senyè. Amèn. Si m ap kòmanse, m ap kòmanse pa yon konsta. Le constat que l'homme fait depuis plus que 2000 ans, 200 et 2000 ans. Yo pale de la venue d'un Seigneur, d'un Sauveur. Nan konsta, nan konsta sa a, nou wè gon pil relijyon ki kreye, gon pil is ki kreye. Nou se dezyèm, si n ap konsidere sa lemond bay, nou se dezyèm nan gwoup, gwoup regwoupman relijye a, don lislam yo di ki pase an premye, e nou menm le krisyanis vin an dezyèm. Men lè yo di, quand on dit quelqu'un il est chrétien, sa sa vle di? Jezi deplase, si n ap gade tèks lan, Jezi deplase avèk disip li yo nan kote yo rele Sezare de Filip. Tèks lan te, m t ap eseye fè yon predikasyon, men m pa t janm prete atansyon avèk Sezare de Filip. Epi, ce matin, L'Esprit de Dieu m'a attiré sur l'endroit. Epi m di, sa andwa sa ye? Epi m fè yon rechèch sou andwa, yo di m se yon kote ki nan 45 minit de nan nò e rivyè de Galile, e li se yon kote ki gen anpil adorasyon de zildòl. Yo di w Jezi Kris deplase avèk disip li yo, l al nan teritwa sa. Epi, m pa konnen, m kapab imajine sèn nan, se ke Jezi Kris ap fè disip yo wè idòl yo, epi l ap poze yo kesyon an. Kesyon an gen 2 volè. Volè a, mwen menm chak kou m ap gade tèks lan, tèks lan refere m avèk Leta ayisyen, avèk jan nou ye, nou menm antank Ayisyen. Si yo mande Jezi Kris antanke mèt, li mande disip li, Kiyès yo di ke mwen ye? Nou, kòm Ayisyen, nou konnen kiltirèlman, si yo mande w, nou pou yon moun kiyès moun nan ye, nou gen anpil pawòl pou n di. Sa se nan kilti nou. Entèl? O, m pral di w kiyès ki entèl. Entèl se pitit entèl, entèl se pitit entèl, entèl se li ki te pran tèl bagay, nou pa raple nou tèl bagay ki te pèdi tèl lè. Nou toujou gen anpil bagay pou nou di de entèl. Nou di l, e lè nou di l se pa apati de enfòmasyon ke nou konnen, men se plito apati de enfòmasyon ke lè rago ke yo rapòte ba nou, tripotay ke yo rapòte ba nou. Nou kapab fè tout vi nou ap pale de yon moun apati de sa yo di nou de moun nan. Et c'est ce qui est arrivé aux disciples de Jésus-Christ. Jezi Kris mande yo, Kiyès yo di ke mwen ye? Disip yo alèz. Je parle des disciples, je vous dis. An pasan se teritwa la te enterese m. Non yo bay moun ki t ap swiv Jezikri yo te enterese m plis ankò. Les disciples. Ou konn sa k fè non moun disip? S on elèv ki diferan. Se de mo ki sanble, men ki diferan. Lè w di disip, ou gen rapò, elèv lan li menm li vini, li annik pran l ale. Disip lan li menm li viv avèk mèt lan, li pran disiplin mèt lan, li vin sanble a mèt lan. Se sa yon disip. Se quelqu'un qui veut ressembler à son maître. L'élève différemment de l'élève, li fin pran afè l, l ale. E Jezi, pandan se 3 zan ke l pase nan ministè li, li chwazi 12. Epi l rive nan teritwa Sezare a, paske l wè tout moun ap adore li menm. Li wè nan kote an tout moun ap adore, epi l di, Moi, le Fils de l'homme. Moun, sa vle di, moun ki moun nan, Di m kiyès nou di m ke m ye. Pa bliye, si n ap gade nan Jan 6, yo dekri kiyès ki Jezi. Lè y al mande pou Jezi, ou konn sa yo di? Se pa ti nonm Mari an, ti nonm Jozèf lan, kounye a l ap di konsa li se pitit ki vin soti nan syèl lan. Lemonn Gen des enfòmasyon sou Jezi. A linivèsite yo pale de Jezi. Y a un homme, un grand écrivain américain, misye rele Lee Lieborn, misye ekri yon liv ki di Le livre que l'église nou pa vle nou li, The book that your church doesn't want you to read. Moun sa yo kòmanse ap, l ap dekri Jezi istorikman, l ap dekri Jezi antanke yon pèvè. Vous voyez? E se yonn nan liv ki te plis vann nan kote li te soti an. Les universités pale de Jésus. On parle de Jésus homosexuel. Vous ne savez pas ça? Yo pale de yon Jezi ki omoseksyèl. Yo pale de yon Jezi ki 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 gen tout mœurs ki genyen. Se konsa lemond dekri Jezi an. Jezi a se t on nèg ki te egziste, se t on radotè, gen de moun ki di. Gen de moun ki di, a Jezi a se on mit li ye, se on bagay yo envante. E vos enfants, anpil nan timoun nou yo, yo pran bagay sa yo pou verite. Yo pran yo, epi yo kòmanse ap bay, les philosophes, les idéalistes, yo pale w de yon Jezi ki se yon nèg ki ki te gen yon ideyal. Nèg sa pa ka egziste vre, yon nèg ki ap aksepte soufri pou moun, li pa ka egziste vre. Se yon ideyal dòm yo vle met nan tèt nou pou nou ka viv. Se yon machinasyon yo kreye, lemond di. Sa se la kesyon. Se pa ko kesyon Jezi poze a non, men se de repons yo te gentan bay avan Jezi Kris poze kesyon sa. Un homme voulait savoir qui était Jésus. Nicodème. Il ne voulait pas savoir qui était Jésus paske li bezwen konn Jezi pou l swiv li, non. Li bezwen afwonte Jezi antanke mèt ak mèt. Le texte nou di lè misye al kot Nikodèm, Nikodèm di, M konnen wi, ou se yon moun ki sot de Bondye, paske pawòl sa yo w ap pale a, li pa fouti pale moun ki enspire yo. C'est la première chose que le monde vous fait, li flate w. Nikodèm eseye de flate le maître, men Nikodèm pa t konnen ke y a quelque chose mèt la pral chanje lavi l. Li di, pou konprann mwen, pou konprann kiyès mwen ye, fòk ou ta fèt yon dezyèm fwa. Vous voyez, des fois vous êtes à l'université, nou gen tout bachelor nou yo, nou gen tout degre nou yo, nou gen PhD nou yo, nou pa ko janm konprann Jezi. Vous êtes à l'église pendant 20 ans, nou pa ko menm konprann Jezi. C'était des disciples de Jésus. Se pa lòt moun li poze kesyon, a disip pa l. Li pa poze kesyon a lòt moun. Li tann lòt moun yo ale epi l poze disip pa l, li deplase avè yo pou l poze yo kesyon. Èske nou konprann poukisa nou la? Èske nou pa konprann poukisa n ap swiv mwen? Ou pral wè premye repons ke yo bay. Yo di, gen moun ki di ou se Jan Batis. Poukisa yo di Jan Batis? Paske Jezi Kris antre nan konsyans moun. Jan Batis te konn ap preche pou pou moun yo konsyantize, pou yo repanti. Men Jan Batis t ap viv nan menm tan avè yo. Se ke te, alepòk te gen yon, te gen yon kwayans ke moun ka reyenkane. E jiska prezan gen kwayans sa, moun ka reyenkane. Voyez, pa gen anyen ki nouvo sou solèy lan. Dezyèm bagay yo di son e, ah, ou se Eli. Poukisa? Nou raple nou, Eli bay manje, li transfòme pen, Eli leve moun mouri, Eli fè tout yon bagay. Son egzakteman Eli fè yo vre. Misye di, non, on nèg tankou w, ou sanble ak Eli. Se sa yo di m. Si wè misye ap fè bagay sa yo, se Eli pou l ta ye. C'est le réincarné d'Élie. Jezi Kris di, Hm, nou enfòme vre wi. Gen lòt ki di, se Jeremi w ye. Poukisa? Paske Jeremi te gen yon misyon pou l delivre pèp la. Yo santi an Jezi son deli, son moun ki vin la pou delivre. Men yo panse son, se de, se de e Wòm a lepòk ke Jezi Kris pral delivre yo. Sa se le fils de l'homme. Se l'aspect humain chez Jésus ke y ap gade. Ou konn kisa k pase? Le monde ap gade aspect humain de Jésus. Le monde di konsa, Jésus se, il est, c'est un roi. Antanke wa, men ki sa k pase, m pa ka wa pou m nan povrete. Ou pa ka gen gwosè Bondye sa pou w nan sitiyasyon sa. C'est une dimension que vous n'arrivez pas à cerner. Yon dimansyon ke nou pa rive konprann nan Bondye, se ke menm Jezi Kris te pase pa la. Si n ap gad nan Filipyen 2, konn sa l di? Il ne s'est pas regardé égal à Dieu. Il ne s'est pas regardé égal à Dieu. Li pa t wè l tankou l te menm egal a Bondye. Il s'est dépouillé lui-même, prenant la forme d'un homme. Dezyèmman, de serviteur. Le mot serviteur signifie doulos ki siyifi esklav. Sa, se yon pati toujou. Kounye a, l di, oke, nou byen enfòme. E nou menm, kiyès nou di nou ye? Maintenant, Dieu veut adresser à ses disciples. Dieu vle adrese a legliz li. Vous pouvez être dans l'assemblée, ou pa menm konn sa Jezi ye. Ou pa menm konn kiyès ki Jezi. Paske yo sèlman enfòme w, legliz sa son legliz, depi w vin ladan l w ap jwenn benediksyon. Epi w vini. W ap jwenn de privilèj sosyal, ekonomik, ou vini. Paske yo di w legliz sa son legliz ki bay des avantages humains ou vini. Men ou pa vini pou Jezi. Maten an m ta renmen nou vin pou Jezi. Paske kesyon sa adrese a nou menm. E nou menm, kiyès nou di ke m ye? Nou raple nou konbyen moun ki t ap di sa Jezi ye? Chak disip ap di yon bagay. Tout moun pe. Simon Pierre kanpe l di, ou se Kris lan. Maintenant, le nom a changé. Le Fils du Dieu vivant. En premier lieu, c'était le Fils de l'homme. Maintenant, le nom a changé, le Fils du Dieu vivant. Quand Dieu se révèle à toi, ou pa yon òm fizik ankò, vin son òm espirityèl. Même dans les douleurs, vous voyez Dieu. Menm anndan tristès yo, doulè yo, ou wè Bondye. Ou konn sa k pase lè Bondye transfòme lavi w, se ke lè ou wè difikilte yo kòm des passages à passer. Yo ka fè w mal, yo ka fè w kriye, men toujou di Jezi pase sa yo deja. Labib nou di pa gon doulè Jezikri pa t konnen, pa gon tantasyon Jezi pa t pran. Alòs kounye a maintenant quand vous êtes dans la tentation, Dieu n'est pas là. Kòman nou fè di Dieu pa la lè nou nan tantasyon yo, lè nou nan doulè yo, lè nou nan detrès yo? Je vous le dis sincèrement, tu es le Christ. Le Christ, sa fè 2 tèks. Premye tèks lan se sa. E lè m ap pral konnen kiyès ki Kris lan, epi li refere m a Ezayi 53. C'est un passage, c'est un texte ke mwen menm, a chak Pak, nou vle ke moun yo resite l. Tankou yon bagaj pou yo ale lè y ap fè wout espirityèl lan, lè y ap fè wout lavi yo. Le texte d'Esaïe 53 nou di li pa t gen okenn bote pou atire moun. Li pa t gen okenn richès pou l te bay moun. Se te pwoblèm nou yo l te pote, se blese nou yo l te pran. E chatiman ki te koz lanmò nou yo l tonbe sou li. Ou wè, nou wè sa k Kris lan? Nou wè sa ke kan nou travèse dimansyon imèn nan, nou rantre nan dimansyon espirityèl la, nou wè kòman l ye? Nou pa pè pou anyen. Moi je viens d'Haïti. Sincèrement, m konn sa k rele pè. Sincèrement, m non sèlman m vin d'Haïti, m sot Taba. Un soir, mwen kwè ke y ap tire nan lakou m, tèlman yo tire anpil. Gen de moun ki leve yo jwenn douy. Se pa paske m pa t gen pè, paske dimansyon imèn mwen di fòk mwen pè. Se nòmal antanke imen nou kapab pè. Men nan pè nou an, nou gon asirans de la vi an Jezikri. Non, si li pa, m pa ka fini konsa. Non, lavi m pa ka fini konsa. Et je vous le dis, mwen sot Ayiti, mwen vini Ozetazini, men doulè sa ankò la. Mwen gen tout sousi, tout preyokipasyon. Pa gon kote w ye sou latè, si w pa atache a Jezi, w ap toujou gen pwoblèm. Je sais pas. M pa konnen si nou ok, m soti nan kote, kote, ok, m soti Ayiti pou pwoblèm de gang. Men j'ai d'autres problèmes. Paske mwen sou latè ankò. Men m gon sèl asirans ke quand je marche avec Dieu, je ne crains aucun mal. Quand je marche avec Jésus, je sais qu'il y a des difficultés, mais c'est des passages pou m pase. C'est pourquoi il ne s'est pas regardé. Li, se pou, wè, bon kote tèks lan di nou, nan Philippiens, li di konsa, Dieu l'a souverainement élevé, lui a donné le nom qui est au-dessus de nom. Ou konn poukisa? Paske li pran tout pwoblèm yo wi. Paske l aksepte yo. Dèfwa, quand Christ vit en toi, et l'apôtre Paul l'a dit, nou konnen la vie de l'apôtre Paul. Maintenant, ce n'est plus moi qui vis, mais c'est Christ qui vit en moi. Que la paix de Dieu soit avec vous. Lapè Bondye avè nou. Nou di Bondye mèsi pou pawòl li te mete nan kanal sèvitè a. N ap mete nou debou pou nou kapab tèmine a la glwa de Dye. M pa konn si pastè si te gon bagay li t ap di, m t ap fè plas la ouvè pou li. Ou mèt fin chante. Fin chante a la fin. Ok. N N ap chante nimewo 49 kreyòl, le premye stwof avèk dezyèm stwof, twazyèm stwof la, pou nou kapab tèmine. Nou te kontan pou nou te avèk ou. Ke Bondye beni nou, ke Bondye avèk nou. 49 kreyòl, Lemond vle mwen swiv plezi l, men mwen envite swiv Jezi. Nou fè plas a pastè Steve, apre sa n ap fè plas avèk madan pastè Metellus pou priyè final. Bishop Metellus ap bay benediksyon pou nou a la glwa de Dye. E pastè Steve ap tou bay benediksyon. Avan w pale, pastè Steve ap bay benediksyon. Tande, gen e pitit sè Jeannette la. E m kwè se pou la premye fwa w vini? Dezyèm fwa. An nou mande legliz bat bravo pou sè Jeannette la. Alelouya. E manman w fè gwo travay nan legliz New Bethany e nou apresye l anpil e vizit pa w tou nou apresye w. Ke Bondye beni w. Amen. Glwa a Dye. Beni swa Letènèl. Nou di Bondye mèsi. Bondye fè dè gras e benediksyon an abondans maten an. Nou santi prezans Bondye nan tout sans maten an e nou di Bondye mèsi. Senyè Dye 3 fwa sen, nou beni non w e nou egzalte non w e nou ba w glwa e nou ba w onè. E nou di w mèsi Senyè pou lè dam ki t ap fete reyèlman chak dènye dimanch, nou mande w pou kanpe bò kote yo Senyè. Se pa ak fòs pa yo pou yo ranpòte laviktwa, men avèk pouvwa pa w, avèk otorite pa w, nou konnen Seyè y ap rive kote yo dwe rive chè Seyè. M mande w pou kondwi yo, sa k al travay, gade yo, anpil nan yo pa la Seyè. E nou di w mèsi Seyè pou chak moun ki te fè on bagay nan tanp lan ki te prezante. Tout sa yo te prezante, nou santi le Saint-Esprit de Dieu te la. E nou di w mèsi pou lè dirijan ki t ap dirije, chè Senyè. W a toujou mete pawòl nan bouch yo. W a toujou fè yo rekonèt se ou menm ki Wa dè wa, ki Senyè dè senyè, e ki Lalfa, Lomega, le premye, le kòmansman e lafen. Pa gen yon lòt ankò, paske se Letènèl k ap dirije. Seyè, nou di w mèsi pou sèvis la, nou di w mèsi pou mesaj de la parole ke nou te tande, Seyè, nan pwòp lang nou, pou nou konprann, chè Seyè, Dye tou pwisan, pou nou obeyi a chak fwa reyèlman le Seyè fè apèl avèk nou, se pou nou obeyi, paske la parole de Dieu fè nou konnen. E si nou renmen Bondye, fò nou renmen chak moun, pwochen nou yo, pou ede nou, Senyè, pou nou sipòte yo, sa ki pi fèb yo, Letènèl, o non de Jezi, o non de lakwa, pou ban nou fòs pou nou sipòte yo. E pandan sèvis la, Senyè, tèmine, nou mande w pou chaken de nou, pou nou separe en pa en, de pa en, pou nou rantre nan mezon nou avèk pouvwa otorite de Dye e pou nou kapab retounen ankò la pwochèn semèn. Senyè, fè nou gras maten an. Beni chak moun kote yo sòti, beni yo an abondans. Beni pastè ki te preche la pawòl. Chè Senyè, li jèn anpil, m mande w pou kenbe l nan bra w, pou antoure li e pou vizite l, e pou bay plis toujou. On lòt pwochèn okazyon, nou kapab jwenn plis pwovizyon pou nanm nou. Fè sa pou nou, tanpri, nou priye w. Se pa paske nou bon ni nou diy, men nou priye w dans le nom de Jésus, celui qui vit et qui règne au siècle des siècles. Amen. Amen. Konbyen moun ki te beni de predikasyon nou maten an? Si w te beni, bat yon gwo bravo pou pastè Madoche. Good job, good job, sèvitè. Kounye a w fin bat bravo pou pastè Madoche, kounye a, kisa ou te retni nan mesaj la? Amen. Amen. Pou pase yon bòn semèn. Amen wi. Ou pa t retni anyen? Anpil moun kap vin legliz yo pa konn pou kisa yo vini, yo pa konn se pou Jezi, se pou pastè yo pa konn pou sa. Amen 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 mwen menm mwen retni lè yo mande lè yo di nou kisa yo di de nou ke m ye mande yo tou ou menm menm kisa w di De li menm. ke m ye. Exactement. Good job pastor Mayoja ke Bondye beni w. Nap tann ou demen swa a 7 è hein. Konbyen moun kap la demen swa 7 è? 7 è anpil adorasyon, predikasyon e demen swa so nap tann ou vini an foul, vini avèk moun, moun ki malad ou mèt vini avèk yo, zanmi w ki gen pwoblèm vini avèk yo o non de Jezi nou pral devan le twòn e pou nou kapab mwen map fè anpil efò sè Zara demen swa demen swa map pase chèche w a 6 è 40 san pasan pou 7 è pou m gentan la 7 è 2 è tan sèlman. Pou nou kapab adore Bondye. Mèsi Sè Jean Baptiste pou pouvwa. Tout moun envite kòdyalman. Envite chak moun, amen. Pou kapab vini nan sèvis la. Que l'Éternel vous garde. Garde nous, Seigneur. Que l'Éternel vous protège. Protégez nous, Seigneur. Que l'Éternel vous sauve. Sauvez nous, Seigneur. Que l'Éternel vous bénisse. Bénis nous, Seigneur. Que l'Éternel vous guérisse. Guéris nous, Seigneur. Et maintenant, la paix, l'amour du Dieu le Père, la douce et intime communion du Saint-Esprit soit et demeure sur chacun de nous. Non seulement de cet après-midi, mais pour le temps et pour l'éternité. Amen. Maranatha. N ap mande a nouvo veni yo, moun ki fenk vini yo, moun ki te prezante, fè yon ti rete tou piti pou pale avèk pastè, pou pastè ankouraje w, pou pastè ba w yon dènyè oryantasyon. Fè sa. Si w te vini pou la premyè fwa, fè yon ti rete tou piti pou w kapab vin sa, pou pastè kapab pale ansanm avèk ou. Ou mèt avanse. Ou mèt avanse pa devan, ou menm ki te vini pou la premyè fwa, avanse pa devan, good job sèvitè, pou kapab, good job, good job, bon bagay, toujou bon bagay, good job sèvitè, good job, good job. Moun ki te vini yo pou la premyè fwa yo, n ap mande yo pou avanse e ke pou pastè kapab fè ti pale avèk nou. Nou mèt avanse kounye a, nou mèt avanse kounye a. N ap tann nou demen swa a 7 è, hein. Demen swa a 7 è. Good job manman. N ap tann nou demen swa a 7 è. Vini an foul pou nou kapab vin adore le Seigneur devan le trône. Ke Bondye touche Sent Lisyen. Priye pou sè Lucien tou avèk sè Mariette. Pa bliye, e Bondye kapab retire baton sa on jou dans le nom de Jésus. Priye pou li. E si gen kèk byeneme ki fèk vini, ki ta vle reyèlman e pou nou lonje men ansanm, m ta renmen sa e m di byenveni. Byenveni. Bondye beni w sèvant. Ke Bondye beni w, ok. W ap vini demen swa? Ou pako konnen?